Sa k ap fèt tout fanatik Easy Promo TV yo la, bon jodi an la nou vin pote divès enfòmasyon pou nou kote ke lòt medya ki pa twò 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 enfliyan pa pataje e m ap toujou rale ti chèz ou paske nou pral ba ou anpil anpil enfòmasyon. So kounya gon ti piblisite ki pral monte sou paj la la, w ap just fè sa yo di w fè a epi ret branche pou rès detay yo. Nou tounen la aprè poz piblisitè a kote nou vin pale w de divès bagay ki fèt nan HMI la, kote nou gen Enposib ki pote albòm pou nou, nou gen Franco Love ki te fè yon tweet kote l ap trip sou pwoblèm kouran ki gen nan peyi a, epi Rutshelle avèk Oswald ki gon remix ke yo fè ansanm ki se remix Rete la Rutshelle ki fè yon karton ke nou te konnen deja. E an menm tan tou nou gen Izolan ki bay sa l te pwomèt la aprè live la ki se anbilans pou sant sante Akayè a. So, ann kòmanse a Enposib. Kisa Enposib fè pandan peryòd sa yo la? Bon, Enposib te gen yon albòm ki te sipoze prezante ki se Kama Sutra. So, anpil moun tande mo an, anpil moun gen yon ide, men menm m p ap di twòp detay, m ap di nou al tande albòm nan ki deja disponib sou chanèl YouTube Enposib avèk platfòm legal yo. Kote n ap jwenn albòm nan an chè e an nòs, m ap tou di nou tou, Wendyy sou li, King nan. E an menm tan, albòm sa te fèt Karibe Hotel, kote ke te gen yon vant sinyati fizik avèk mwatye moun ki pa t gen twòp moun la. Te gen yon ti show pèfòmans ki te fèt tou de albòm nan, anpil moun te prezante e an menm tan tou, yon pakèt moun te la, vin fè foto, vin bay avi pa yo sou albòm nan, se te yon super show. So, m panse ke videyo yo disponib sou YouTube, n ap ka gen yon ide de sa ki fèt. Videyo yo disponib sou YouTube, videyo yo disponib lòt kote e n ap ka wè tout sa ki gen rapò avèk albòm nan. So, m ap tou avèti w ke Wendyy sou albòm nan, Baky sou li. So, mizik Wendyy an rele Balon Byè. Koute l atantivman, w ap wè se yon lòt bagay. Apresye albòm nan, epi w ap jwenn tout detay nèt ki gen rapò ansanm avè l. Brèf, ann pase sou Franco Love kounye a ki te fè yon tweet jodi an, kote ke misye ap eksprime reyalite peyi a. So, nou ka konnen ke nan moman gen yon pwoblèm kouran k ap bat peyi a. Gen kote k gen 15 jou san kouran, gen kote k gen 22 jou, gen kote k gen menm mwa menm. Arive ke moun yo te kòmanse kase poto yo, gouvènman poko di gran choz sou sa. Brèf, nou p ap fè politik. Sa Franco Love di an, anpil moun pran l pou blag, nan sans ke li di konsa ke jodi an l al nan otèl, li mande pou yo ba l on chanm pou 1000 goud, omwen l fè on ti dòmi e l chaje telefòn li. Sa vle di ke atis la sou sòl lan la, pou l pran ti chaj, yo oblije peye 1000 goud nan yon otèl pou l fè on ti dòmi, pou l pran ti chaj an menm tan. So, anpil moun ka pran sa pou trip. Anpil moun ka panse se ironi, se blag k ap fèt, se kòmsi se nan rizib l ap pase peyi an. Men se yon reyalite paske gen anpil moun nan moman an, se nan klèb pou yo pran chaj, se 15 goud pou yo peye nan yon sibèkafe, whatever, whatever. Brèf, so, ann eseye jere tèt nou yon fason, eseye panse a pwoblèm peyi an, pandan ke nou p ap twò fokis twòp, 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 men an menm tan tou jere tèt nou. Bon, n ap pati pou Izolan kounya. Izolan ki fè pale de li sètansi. So, li te nan kont ak kèk lòt moun, yo te eseye konpare l a Fantom, yo te eseye mete l nan kont avèk Doggy, anpil pawòl te fèt, anpil pawòl te di. So, kounya, ann fokis sou sa l fè de bon. Izolan te fè yon live ki se Evolisyon, kote nan live sa, Izolan t ap pale de tèt li, kote l sòti, kote siksè l sòti, karyè l, kote li ye, e pitit li Regina te patisipe nan live sa, kote yon pakèt moun te renmen sa, li te chante a papa l sou stage la. M panse ke n ap jwenn videyo sou nèt lan la. Men, sa k te pi enpòtan pou live sa, Izolan te fè live sa pou l te ka bay sant medikal Akayè a yon anbilans an ka dijans, paske sant lan pa t gen mwayen pou l al eseye pran moun nan vil lan ankò. Enben, sa te arive fèt, jan w ap gad sou videyo a la, w ap wè foto Izolan ki chita anndan anbilans lan. E ke m panse ke si chak live ki fèt, menm lè se pou yon bi likratif, so m panse ke yon atis ka fè yon bagay pozitif tou avèk kòb live la. Bon, m pa di ke atis ki fè live yo pa fè bagay pozitif non, men se yon fason pou n sansibilize atis yo, fè yon live kote ke menm jan l benefisye an, pou l ka ede pèp la benefisye yon bagay li. Li pa bezwen pou pèp la jeneralman, men nan blòk li, fè yon bagay, pote yon apò nan sa ke l ap di an. Bon, so nou konnen ke fèt Rutshelle sot pase la, e 28 jiyè an la. Rutshelle sot fete tout tan l, siksè l, tout bagay nèt, Rutshelle sot pase yon bon moman. E ke Rutshelle anonse remix Rete La avèk Osval. Osval ki se yon atis k ap viv an Frans, ki gen yon mizik ki rele Solo, li gen yon mizik ki rele Tourner le dos, li gen lòt mizik ankò, avèk li gen yon dènye mizik ki sòti la ki se Sur un carreau a tout videyo ki trè nòmal. Dènyèman sou kont Instagram atis lan la, atis lan anonse remix Rete La k ap sòti 31 jiyè sa k ap vin la. So m panse ke gen bagay, HMI la chaje, gen bagay k ap vini, so nou panse nou pral gen bagay nan men nou pandan tout tan sa. M ap tou anonse nou tou ke Roody Roodboy alè aktyèl, l pare pou l pran live, pou l pran pwogram. E Roody Roodboy vire bagay yo. Roody Roodboy pa jwe solo ankò. Roody Roodboy jwe an full band. Byen rapidman n ap pase a Paska. Paska ki gon mizik ki pral sòti 31 jiyè a tout videyo avèk yon atis gwadloupeyen. Kote ke Paska pral fè yon lòt bagay. Paska ap kolabore sètansi avèk anpil moun ki deyò peyi an, avèk anpil lòt nasyon. Paska pote yon lòt koulè a mizik ayisyèn nan. Mizik la rele Chalè. Teaser a disponib deja, jan n ap wè l nan videyo a la. E an menm tan tou, mizik lan se de kreyòl ki melanje. Li gen kreyòl ayisyen an, an menm tan tou li gen kreyòl gwadloupeyen an tou. Bon, m panse ke nou mèt kale ti chèz ba nou pou n kòmanse tann videyo a, tann mizik lan, apresye l e an menm tan bay atis lan sipò. Brèf, so nou p ap rete twòp nan moman paske nou se te prensipal enfòmasyon sa yo ke n te pote pou ou. Kòmante, di sa w renmen, di sa w pa t renmen, pataje videyo a, kontinye subscribe channel la e an menm tan n ap kite w pou yon lòt show sou Easy Promo TV. Bye bye, ciao, ciao, au revoir.